Kòman nou ye familia? Bon, jan ke nou kapab wè l la la, m panse se nan èpòt ke mwen ye. Mwen panse nan moman kowona a la, m panse èpòt la li m kapab di w li konplètman vid. Paske moman an la prèske pèsòn pa sòti e peyi an li menm li pratikman an karantèn. Men jan ke mwen di l deja nan plizyè, jan ke mwen di l deja nan plizyè videyo, isit pa tèlman, isit pa tèlman gon karantèn m te kapab di ki estrik tankou anpil lòt peyi, jan ke anpil lòt peyi fè l, men kanbyenmenm, volontèman, anpil moun oblije mete tèt yo an karantèn. Sa vle di mwen menm mwen sòti lefèt ke mwen gen yon ijan, paske mwen gon bagay ke pou m al regle, se sa k pèmèt ke mwen sòti. Men jan ke nou kapab wè an la, èpòt lan li sanse vid. E vwayaj mwen pral fè a la, se yon vwayaj nòmalman mwen konn fè l nan 2 zè de tan. Bon, aktyèlman la, vwayaj sa li menm l ap koute m 15 zè de tan pou mwen rive. Akoz de maladi an, yo oblije chanje wout yo, ou oblije al fè lòt koneksyon ke ou pa t dwe fè, e anpil, anpil, anpil. Ya. Bon, sa vle di, m panse li nesesè, si toutfwa ke ou pa gen anyen pou fè, ou oblije rete lakay ou. Sa vle di mwen, nou kapab wè mwen, m gen mas mwen nan men m, mas mwen nan men m lan, se paske m ap fè videyo a, mwen oblije retire l. E m panse, jiskaprezan, w ap jwenn nan Meksik, gen anpil moun ki pa janm kwè nan maladi a jiskaprezan, e sa k pèmèt ke maladi sa li menm, kapab di w, nan moman la, se tèren ke l ap vale nan Meksik. Mwen sa m di nou, paske yo, anpil nan moun yo prèske pa kwè nan maladi an, sa vin pèmèt ke yo pa fè jan de prevansyon pou yo ta kab fè. Aktyèlman la, Meksik gentan nan 13 000 a prale ka ki konfime, e yo nan anviwon 1000 moun ki deja mouri, deja ki pèdi lavi yo. E m kapab di w Meksik gen prèske doub fwa sa ke ki sòti, nòt ki sòti ofisyèl yo, paske Meksik prèske yo pa fè sa k rele tès pou moun yo. Yo prèske, pou yo fè tès pou yon moun, fòk moun sa li menm li prezante pou pratikman tout sentòm yo nèt pou yo fè yon tès pou yon moun. E sa k vin pèmèt kantite moun ke yo di ki enfekte yo kapab genyen doub fwa sa. Ou konprann sa m di nou an? Sa vle di m kapab di w majorite popilasyon yo menm yo pa vrèman kwè nan maladi an jiskaprezan. Mwen pa konnen se pou inyorans, oubyen tou m pa konnen, eskize pou mo a, oubyen tou m pa konnen paske m kapab di w moun yo prèske pa kwè nan sa k rele kowona. Moun yo prèske pa kwè, w ap jwenn anpil konpayi fèmen, anpil konpayi toujou kite pòt yo ouvri pou yo travay. Bon, jan ke nou kapab wè l lan, mwen jiskaprezan mwen nan èpòt lan la, mwen gen yon long tan ke mwen gen m ap fè nan èpòt lan jis pou m kapab ret tann, paske mwen te oblije pran bonè, paske lefèt ke ou konnen akoz de maladi an la, sa pral pèmèt ke sa ke pou yo te fè nan 2 minit, li kapab koute yo pratikman 1 è de tan, se sa k pèmèt ke mwen te kite lakay mwen bonè, epi pou mwen te kapab gentan rive fè tout bagay jis yon fason pou m pa rate vòl la, paske se yon vòl ijan ke mwen genyen, mwen pa t ka pa vwayaje jodi a. E menm mwen menm pèsonèlman, m pa t konnen si m t ap vwayaje. Bon, jiskaprezan mwen toujou la, m ap swiv de prè e m ap gen chans tou lè ke mwen rive nan destinasyon final lan pou m kapab fè nou viv kèk bagay, kòman nan vil ke kote mwen prale an tou, pou m kapab fè nou viv kòman sitiyasyon an ye. Bon, jiskaprezan m panse n ap toujou rete konekte, sa vle di bon, jan ke nou konnen deja se Erol ki toujou la sou chanèl sa pou enfòme w, pou ba w enfòmasyon sou Meksik e kòman sitiyasyon yo li menm l ap evolye. Bon, avan tou, m ap toujou di w si toutfwa w pa t ko fè sa ki se abòne avèk chanèl la, m ap toujou di w abòne avèk chanèl la paske m panse l ap enpòtan, l ap enpòtan paske toutfwa ke ou abòne, ou ede kominote a li menm li grandi, ou ede ke mwen menm pèsonèlman mwen motive nan travay sa ke m ap fè, jan ke m p ap sispann di w abòne avèk chanèl la jis pou nou kapab pi grandi. Bon, sa vle di m panse se yon ti brèf videyo, se jis pou m te kab ba nou kèk enfòmasyon oubyen m te kab fè nou siy ke fè konnen ke mwen an vwayaj. Sa vle di m ap pran tout prekosyon ke m dwe pran. Sa vle di jan ke nou konnen m deja, sa vle di prevansyon an avan tou. Sa vle di mwen menm pèsonèlman mwen kwè ladan l, se moun ki pa kwè ladan l yo, moun k ap inyore l yo, se yo m panse k ap fasil pou atrape jan de maladi sa, sa k pèmèt ke mwen menm pèsonèlman m kapab di w mwen kwè, mwen gen tout sa ke mwen dwe gen nan men m ki kab pwoteje tèt mwen. Bon, mas mwen nan men m, tout gam nan men m osi, sa vle di se jis m ap fè videyo a, mwen retire mas lan. Bon, m panse n ap gen pou nou wè ankò nan yon lòt ti bout videyo konsa ankò. Sa vle di lè moman ke l nesesè pou fè sa, m ap fè sa pou nou, dakò? Mwen renmen nou anpil, tchaw tchaw. Bon, aprè yon long distans ret tann, jan ke nou konnen deja, jan ke m te gentan di l deja nan kòmansman videyo a, akoz de kesyon maladi an, bon, tout bagay ki te dwe pran 15 minit, anviwon kounye a la yo pran plis ke inèdtan. Bon, aktyèlman la mwen pral monte avyon. Jan ke nou kapab wè. Bon, aktyèlman la, mwen pral rantre anndan avyon, nou poko konnen. Un segundo, por favor. 12 B. Bon, nou deja anndan avyon la aktyèlman la, li rete pou nou chèche chèz nou. This, this, this. Yes, sir. Bon, aktyèlman la mwen nan èpòt Mexico, vle di èpòt entènasyonal Mexico. Se èpòt sa nòmalman ki souvan ap voye moun yo retounen toutfwa ke moun yo soti Chili avèk rezidans Chili an, paske se èpòt ki vrèman danjere nan se sans. Sa vle di se yon èpòt ki menm depòte moun ki avèk viza familyè. Sa vle di jan ke m kapab di nou an, sa vle di se nan èpòt sa ke mwen ye la, èpòt sa ki rele Benito Juárez. Bon, nòmalman li pa destinasyon final lan, bon, akoz de maladi an, yo oblije chanje wout yo. Se sa k vin pèmèt ke m oblije fè koneksyon nan èpòt sa la. Bon, m panse nan kèlke zè ankò, bon, m ap vwayaje, bon. Nòmalman, èpòt lan, m pa wè li gen tèlman anpil moun ladan l, si m ap byen gade. Paske nan moman an la, se moman kowona, sa pèmèt ke pa gen moun ladan l. Èpòt la pa vrèman gen moun ladan l non la. Èpòt lan li pa vid konplètman, men li pa vrèman gen moun ladan l tankou nòmalman. Sa vle di, m panse m ap mache chèche la de bagay la, m ap mache chèche kote m jwenn yon bagay pou mwen manje, paske mwen gentan fè anpil tan deja la ke mwen pako pran anyen. Epi m ap chèche kote ankò pou mwen kapab chaje telefòn mwen, paske se avèk li ke m ap anrejistre, sa pèmèt ke li kòmanse dichaj. Bon, m panse n ap gen pou nou ankò nan kèlke minit. M pral fè yon ti kanpe videyo a, bon, n ap gen pou nou pale plis bagay. Bon, jan ke m te di l deja, mwen aktyèlman la nan èpòt Mexico, ki donk nan èpòt entènasyonal lan. Sa vle di jan ke nou kapab èpòt entènasyonal la, jan ke m te di l deja, li pa destinasyon final la, men sa vle di se yon koneksyon ke mwen fè la, e an menm tan mwen tou pwofite ti tan koneksyon pou m fè yon ti pale avèk nou. Bon, mwen p ap tèlman mache nan èpòt lan, paske aktyèlman la m panse vil Mexico se vil ki plis afekte nan kesyon kowonaviris. Sa vle di aktyèlman la m panse vil Mexico sèlman li prèske nan 4000 moun ki enfekte e li deja gen plis pase 300 moun ki mouri deja. Bon, sa vle di anviwon Mexico gen plis ke 13 000 moun ki enfekte. Mexico li menm ki se kapital Meksik lan, sa vle di se li ki nan tèt klasman an pou vil, pou zòn ki plis enfekte avèk bagay sa k rele kowonaviris lan. Se sa k vin pèmèt ke pou mezi de pwoteksyon, m pa oblije nan mache nan èpòt lan jis pou fè prevansyon, m oblije rete yon pozisyon jis pou m fè ti pale avèk nou. Bon, aktyèlman la m panse m Nan kèlke zè ankò, m ap gen pou m dekole, pou m al nan destinasyon final lan. Sa vle di vòl la se yon vòl k ap fèt dirèkteman pou Tijuana, men sa vle di akoz de maladi an, vòl yo pa fèt jan ke yo te konn fèt nòmalman. M panse lontan, lè yon moun ta prale Tijuana, m panse de zòn kote m soti avèk Tijuana, se anviwon 2 zè de tan te konn fè. Bon, aktyèlman la, m prèske pakouri plis ke 10 zè de tan, si m pa twonpe, pou mwen rive Tijuana. Bon, nòmalman, m ap tou pwofite fè nou konnen, se pa ke moun kapab vini Meksik, sa vle di vòl sa m ap fè a, fòk nou sonje ke se yon vòl nasyonal li ye, sa vle di se Meksik a Meksik. Li pa yon vòl entènasyonal, kidonk, se pa nan lòt peyi ke mwen sòti, se sa k vin pèmèt ke vòl yo li menm yo fonksyone malgre difikilte e malgre reta tou, men yo fonksyone nòmalman. Men sèlman yon sèl avyon, m panse k vole, yon sèl liy avyon k vole, aktyèlman la se liy Aeromexico. Aeromexico se li sèlman m panse ki fè vòl pou moman ke n ap pale a, tout lòt vòl yo tankou Interjet Volaris, m panse yon moun ki Meksik l ap konnen liy avyon sa yo, avyon sa yo yo menm yo pa fonksyone, se sèl Aeromexico ki fonksyone nan moman ke n ap pale a la. Bon, m panse m te byen kontan avèk nou nan ti bout videyo sa a, fè nou konnen kòman pakou vwayaj mwen ye.